nwa. Si w pa dakò. Kòman w fè tou de nwa la? You not agree. Tou de nwa, mov. You have black. Sa abiman. You wear with black. Ou chèche, chèche yon bon sizo mwen. M gen 9 an la, m pa janm go kouche fanm, m pa janm bo yon fanm. I have 9 years. I don't sleep with anyone. Men levanjil m ap preche a. Hear the gospel I'm preaching. E m ap di w yon bagay. Ou gen mennaj? Non. You have a girlfriend? Depi an 2017 jiska nos jours la, m pa janm bo yon fanm, m pa gen mennaj. Since 2017, Oh, pou levanjil sa. I never get a woman. Pou levanjil, levanjil Jezi Kris, sa men la la preche a. Levanjil syèl la. For the gospel of heaven. Pè Emmanuel, frè Pè Emmanuel, m pa janm kouche yon fanm depi lè m fèt, m vin nan levanjil la, m kenbe rèd avèk Jezi Kris. Depi lè l fèt. Ki laj? When he was born. Mwen gen 22 ans. 22 ans, li pa janm kouche yon fanm. Never sleep with a woman. Li pa janm konsa rele kouche yon fanm. Never have Avèk sex with levanjil la. a girl. Wi, avèk liy levanjil sa. Never. Ou rele frè Emmanuel Pène. Pène Emmanuel. Pène Emmanuel. Emmanuel Pène. E pa ou konn Apocalypse 22, sou 22 chapit nan tèt ou a? You who know, who memorized Anben, kenbe la. Revelation, the 22 chapters. Nan kòlèt m ap kenbe w la pou m rache l. M fè w fè levanjil. If you're not making the gospel. Maxime, se la de Maxime, pou depi m vin nan levanjil la, se levanjil dwat, dwat. Konbyen tan ou gen nan levanjil la? How long you have in the gospel? Mwen gen 8 an. I have 8 years in the gospel. 8 an, gason pa janm kouche sou ou anvan tou. A man never sleep with you, have sex with you. Dwat, dwat. Straight, straight. Kenbe fèm. Right. E ou menm? Dani Chéri Lafleur. Konbyen tan ou gen nan levanjil? How long? 4 an. M gen 4 an, m pa janm kouche fanm. 4 years, I don't sleep with women. Wè, 4 an. Jezi fè w gras. 4 years. Men w bezwen plis toujou. You need more. Amen. Au nom de Jésus. Yes, in Amen. Jesus Christ. Mwen resevwa l au nom de Jésus. I receive it. Ke Bondye, ke Bondye fè w gras. I receive it in the name of Jesus. Fache, fache, papa. Oh, non, fache. I'm not Fache, fache sou angry. TikTok. I'm angry at TikTok. I'm mad at TikTok. E se la pou fè lajan, yo la pou fè lajan, se òganizasyon pou fè lajan. They have an organization to make money. They don't know anything about the soul, about the man of God. Kilè sa yo konn lè Bondye ap pale yon òm de Dye? What do they know about when God is talking to a man of God? They are here to make money. They're making their organization, their association to make money. Yo pa gen djòb non. Yo gen djòb pou yo detwi. They have no employment. They are here to destroy. Ou mèt ale. You may go. Ou pale, ou pale, ou pale. You've talked. Ou pa ka rale yon sizo pou koupe yon rad sou yon moun. Tout koulè yo se Bondye k kreye yo. Ba Labib di Bondye di, mwen kreye limyè e m kreye tenèb. Nwa se Bondye ki kreye l, blan se Bondye ki kreye l, vyolèt se Bondye ki kreye l, woz se Bondye ki kreye l, jòn se Bondye ki kreye l. Men nan, yon moun k ap sèvi dyab ka itilize koulè yo, men lè koulè la sou yon moun ki konvèti, koulè la sanntifye. Pastè Amel, m renmen w, m renmen ministè w. Ou se yon ikòn, ou se yon modèl, ou entèg, ou fidèl, ou lwayal. Men kounye a w malad. Fon w chita. Pastè Reynold. Pastor Reynold. Ou wè TikTok, moun ki bezwen fè lajan. The people wanna make money. Moun ki bezwen fè lajan pou al manje ti diri yo. The people wanna go to eat the rice. Y ap met deyò pou sa m fè. Pastè, They are Pastè trying Reynold, to put out ki abiye, ki te abiye, yè l te abiye an inyorans. Who wear, who dress. Li te abiye an inyorans. He ignore the way he dressed yesterday. Pastè Reynold te abiye tou de nwa. Was dressed An mawon. Completely in the black Men fòk color. gon moun ki pou ede w. Amen, You should have someone Pou to mennen m nan help syèl, pou dyab pa manje m. For devils to Lè not eat me fini out. mete yon chemiz mov sou li. After that, he had a t-shirt, a shirt, a indigo Bon, one. m ap di w koulè pou. I'm telling you the colors. M p ap di w sa. I won't say that. Si Bondye ban m pèmisyon, If the Lord give me the permission, I will tell you. Koulè mov la, The violet color. Se yon koulè mò li ye, wi. This is a death color. Wi, koulè mò li ye, wi. E moun k ap sèvi gide, moun k ap This is the one who's serving pou the death, koulè sa yo. The gede spirit. Aswè a byen abiye, wi. Today, you dress well tonight. Bon, m la pou m siveye depi I'm here to watch out every single one E travay mwen. in the sanctuary. This is my work. Siveye. To watch out. E mwen la. After Wè mesye sa, m pa di anyen, paske yo byen abiye. You see those guy here. Si w pa dakò. Kòman w fè tou de nwa la? You not agree. Tou de nwa, mov. You have black. Sa abiman. You wear with black. Ou chèche, chèche yon bon sizo mwen. Search something for me, a knife for me. Tou de nwa, mov. Ou konn sa vle di? Ou konn sa, ou konn sa sa vle di? You know what does that Ou mean? abiye an mò. Ou abiye an as death. Bawon lakwa. As M ap chire sa sou ou. Mèt chire l, papa. Mèt chire l. Ou pa gen dwa abiye, se yon pastè ou ye. Se pou note sa w ap met sou ou. Gen de vye rad, se ou pa mete. There are some dress you don't put on you. Kanpe la. Non, w ap chire l. E yo pa pot sizo a mwen. Kiyès k al dèyè sizo a? M gen 9 an la, m pa janm go kouche fanm, m pa janm bo yon fanm. I have 9 years. I don't sleep with anyone. Men levanjil m ap preche a. Hear the gospel I'm preaching. E m ap di w yon bagay, ou gen mennaj? Non. You have a girlfriend? Depi an 2017 jiska nos jours la, m pa janm bo yon fanm, m pa gen mennaj. Since Oh, 2017, pou levanjil I never get a woman. Pou levanjil, levanjil Jezi Kris, pa sa men la ap preche a. Levanjil syèl la. For the gospel of heaven. Pè Emmanuel, frè Pè Emmanuel, m pa janm kouche yon fanm depi lè m fèt, m vin nan levanjil la, m kenbe rèd avèk Jezi Kris. Depi lè l fèt. Ki laj? When he was born. Mwen gen 22 ans. 22 ans, li pa janm kouche yon fanm. Never sleep with a woman. Li pa janm konsa rele kouche yon fanm. Never have Avèk levanjil la. girl. Wi, avèk liy levanjil sa. Never. Ou rele frè Emmanuel Pène. Pène Emmanuel, papa. Pène Emmanuel. Emmanuel Pène. E pa ou konn Apocalypse 22, 22 chapit nan tèt ou a? You who know, memorized Anben, kenbe la. Revelation, the 22 chapters. Nan kòlèt m ap kenbe w la pou m rache l. M fè w fè levanjil. If you're not making the gospel. Maxime, se la de Maxime, pou depi m vin nan levanjil la, se levanjil dwat, dwat. Konbyen tan ou gen nan levanjil la? How long you have in the gospel? Mwen gen 8 an. I have 8 years in the gospel. 8 an, gason pa janm kouche sou ou anvan tou. No man never sleep with you, have sex with you. Dwat, dwat. Straight, straight. Kenbe fèm. Right. E ou menm? Dani Chéri Lafleur. Konbyen tan ou gen nan levanjil? How long? 4 an! M gen 4 an, m pa janm kouche fanm. 4 years, I don't sleep with women. Wè, 4 an, Jezi fè w gras. 4 years. Men w bezwen plis toujou. You need more. Amen. O non de Jezi. Yes, in Amen. Jesus Christ. Mwen resevwa l o non de Jezi. I receive it. Ke Bondye, ke Bondye fè w gras. I receive it in the name of Jesus.